Ok. Bon chinwa, yo, yo, m pa gen mo pou m di nou, pou m di nou mèsi. Mèsi, e m te gentan konnen nou ta pral, nou ta pral, nou ta pral menm nan top 5. Nou t ap nan top 5 kanmenm, men dezyèm pozisyon la, jan n rete a, m pa t atann mwen a sa. Mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil, e m pral fè yon jan m koupe souf nou pou nan dezyèm sezon an. M pral tèlman ba nou bagay, e n ap rele anmwe, n ap di sètase, twòp bagay, twòp bagay. Paske m gen bagay pou nou, m gen bagay pou nou, m gen bagay pou nou, e nou kontribye pou sa, nou moutre nou la, nou vle sipòte, nou vle frape. Nou pral frape. Nou pral frape. Potko gen kriye, e kounya t pral gen kriye chinwa. Nou pral frape yo trè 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 fò. E sezon 2 a m vle ba nou bagay, bagay. Gade, yo, m tèlman gen bagay m anvi fè, men. Anfen, nou konnen m pa renmen pale, m pa renmen pale afè m. Paske gen, e pa nou sèlman t la. Gen lòt moun la. E pa nou sèlman k ap gade m. Nou p ap di, nou p ap di sa n pral fè, men n ap vin, n ap, shit. Bon, bon, m pa di anyen. Bon, m pa di anyen. Yo, mèsi chinwa, mèsi. E avan tou, avan tou, kòman n ap enjoy EP a, kòman EP a rive sou nou? Ki mizik nou pi renmen? M konnen nou renmen Bruce Lee anpil. E sa w panse? Yo, sa w panse son mizik, son mizik, e dayè apre live la, apre live la, e m ap bezwen atansyon nou, m ap bezwen atansyon nou tout, nou tout, nou tout nèt an jeneral. E pa sèlman chinwa, tout chak grenn ayisyen, chak grenn ayisyen, e pa yon videyo t pral sòti, men sa w panse a, m bezwen nou fokis pou nou tout tande, pou nou tout tande. E m ap fè yon ti videyo, e kote m pral chante l, e m vle atansyon nou tout, ke chak grenn ayisyen tag yon ayisyen anba l pou nou tout tande, pou nou tande mesaj la byen. E jan m di ladann nan, petèt sa k gen konsyans yo a aplike. M espere ke nou tout ap aplike, ap aplike, e paske li trè enpòtan. Dre, Choubits e Marcus. Mete nou prè mesye paske nou konnen m pa konn m pa fin twò fò, m pa twò fò. Yeah chinwa, nou boukle e sezon 1 an la e nou sou iTunes toujou, nou sou tout platfòm yo. Kontinye achte, kontinye sipòte e pou nou rete kote n ye a menm si m wè Khaled la, Khaled la mesye, misye pa vle ba nou devan non, misye rèd, ou konprann, misye ret la. Men menm si nou pa depase misye, men n ap chita la dèyè l la, n ap ret la, ou konprann sa m di w. Epi sezon 2 a, nenpòt whatever moun li ye a, gade, anba, anba, n ap mete w anba. E Èch Nwa nou boukle sezon 1 an, e tout bagay byen pase, e bon nou banm plis ke sa m te, m pa t atann mwen a tout bagay sa yo, ou konprann, e m te atann mwen a, m te konnen m ta pral fè bagay, men nou fè twòp, nou fè twòp, nou fè twòp, nou fè plis ke sa, e pa twòp non n fè, nou fè plis ke sa m t ap atann. Mèsi, mèsi anpil, e m p ap janm sispann di nou mèsi, pa gen mo pou m di nou mèsi. E mèsi a, jan m di nou an, m pral, se nan yon track pou m di nou tout sa k sou kè m. Paske pale la konsa, m pa, fò m eksprime l, menm jan lentwo, menm jan yon tèks anraje, ou konprann? Pou chak nan nou chita, n ap tande. Pou n tande frè nou k ap pale avè nou, k ap di nou mèsi pou pil lanmou sa, pou pil love sa. Paske lanmou anpil, lanmou anpil. Nou ka pa rann nou kont, nou ka pa rann nou kont. E yon yon ti Ayisyen, yon ti Ayisyen ki rive endepandan, ki rive la e se gras a nou. M toujou di, m toujou di, m toujou di nenpòt moun nan sa, whatever moun li ye a, e pa mwen menm, e pa mwen menm. Pwisans lan e nou menm. Pwisans lan se foumi yo, men menm m pa anyen. M pa anyen, m pa anyen, men pwisans lan se nou. Se nou, se nou. E nou ka pa rann nou kont kisa nou fè a, men yo, Khaled Zoom, li koni dans le monde, men. E nou menm a, malgre nou pa gen aksè a kat de kredi, e pa nou tout. M kwè nan dyaspora gen 4 milyon bagay konsa. A 4 milyon m bay, m kwè tout 4 milyon an gen aksè a kat de kredi. E gad sa nou fè. Sa vle di nou son pèp lè nou trè patriyòt, lè nou di n ap sipòte, pa gen anyen, nou ka kanpe kont, nou ka kanpe kont lemonn, nou ka kanpe kont yon kontinan, kont nenpòt gwo peyi li ye a. Konprann nou trè fyè, nou trè, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. E jan m di nou an, pa gen mo, pa gen mo. E kontinye achte, kontinye sipòte. Sezon 2 a, m pral ba nou plis bagay ankò, plis bagay pou, yo, sezon 2 a, m ap separe l yon lòt jan tou, pou nou chita, nou ka pran yon mwa. On mwa nou chita n ap enjoy. E di depi n parèt la ba nou entènèt la. Wè nan nou te ba yon ti poz, ti bagay, ti souf. M espere peyi a byen. Nou, mesye, m di nou sa deja, se pa, se pa, se pa manje m vin retire nan bouch pèsòn. E lè yon nèg fè siksè, m kontan menn, m kontan. Nou pa ka di nou janm wè men menm ap lè yon nèg soti yon bagay oubyen yon nèg ap fè siksè pou m monte m fè yon tweet oubyen m ap opine de bagay nèg a pou m eseye rabese l, pou m eseye paske m konnen, m konnen ki tribilasyon nèg a pase nan studio, m konnen ki nwit li bat, m konnen nou nan yon HMI ki pa gen, ki pa gen gran choz vrèman, pa gen anpil bagay mesye, pa gen kòb vrèman. Ou konprann, m konn ki nwit nèg la bat, m konn ki mizè l pase pou l ekri, ki reflechi l reflechi pou l ekri, m konnen konbyen nay li pase nan studio pou l fè sa, e m konnen imilyasyon l al pran nan men sponsor, etc. E pou l reyalize yon videyo. Lè lè a sòti yon pwodui, m nan menm domèn avè l, e men menm ki pral pran telefòn mwen, m pral fè yon tweet, a yon tweet pou m kraze tout travay sa l fè a. E pa vrèman genyen vrèman, e pawòl, pawòl ka fè yon pakèt bagay. Sitou lè w gen yon fanbase ki anraje, ou ka, a yon tweet ou ka kraze bagay nèg la, ou ka kraze tout efò nèg la fè. Ou panse Bondye pral pran plezi nan sa? Non. Paske gen plas pou tout moun. Gen plas pou tout moun. W ap fè l, pran tan ou fè sa w ap fè a, enjoy li menn, fin manje, apre sa kite mwen menm m parèt pou m manje. Mwen pa ka fin manje epi mwen menm m parèt lè m fin manje a epi ou pran telefòn ou nan gwo kè a, gwo kè a li anpeche w, ou pa ka wè yon frè w k ap jwi. Non, fòk ou, non m pa dakò, e men menm ki pou manje. Non mesye, li pa ka konsa menn. Gen plas pou tout moun menn. E sa k fè Bondye fè Wendy, li fè ou menm, li fè wè HMI nou an, nou chak gon yon non. Nou chak gon yon pwen fò, nou chak gon yon bagay nou fò. E fanatik yo renmen nou chak pou yon rezon, pou yon bagay nou konn fè. Men menm se dwa yo renmen m pou yon rezon. Yo renmen, yo renmen, e tankou ann pran egzanp Blaze One, Blaze One gen fanatik pa l. Gen fanatik pa l, pa pale yo, depi w ap pale yo de Blaze One, pa pale yo de Wendy. Paske yo Blaze One se afè pa yo, se pa yo a sa. Menm jan pou tout lòt nèg. Gen plas pou tout moun. E pa tout moun k ap renmen m. Tout moun pa ka renmen m, kiyès mwen ye? Jezi Kris, tout moun pa t renmen li, men menm tout moun a renmen. Non. Gen plas pou mwen, gen plas pou ou, gen plas pou, si, menm si gen 1000 atis, gen plas pou tout moun. Nou toule 1000 la ka sòti pwojè menm jou, menm tan. Il suffit ke ou asepte ke ap toujou gen youn k ap fè plis pase w. Epi, n ap avanse. Men depi ou toujou vle se ou k pou anlè, se ou, non, li pa ka konsa paske e pa ou menm. Kiyès ou ye? Kiyès mwen ye? Sa vle di men menm ki fò konsa pou m annik parèt boum boum epi m pa la gwo bagay ap fèt. Non men! Se plan Bondye mesye, nou pa ka devye plan Bondye. Ou te mèt te fè 2 milyon tweet. Paske se pa ou menm k ap fè. Lè sa ou pral annafè a Bondye, e Bondye lè sa ou kiyès ou ye? Ou ka annafè a. Yo, mesye, li lè pou nou chanje vye mantalite sa, men. Chanje vye mantalite a, paske nou nan etchèma e pa gen anyen. Nou e paske nou nan epòk stream. Kounye a la nou ka stream, nou ka fè lajan antre nan pòch nou. Nou ka fè lajan antre nan pòch nou, nou stream, nou itilize entènèt la pou nou frape. E Bondye fè tan chanje. Nou ka fè yon ti tchotcho. Ou konprann? Men fò met may, fò met estrateji, fò met bagay pou antre sa w ap antre a. E sispann viv dan le, si w ap viv dan le pase tou, ou pral toujou egri frè w. Pase tan chanje. Tan chanje, tan chanje, e pa menm bagay la, nou nan epòk stream kounya, nou nan epòk entènèt. Ou menm w ap kouri dèyè medya, menm medya kounya li menm se entènèt la l pran. Nou wè medya yo fokis sou radyo ankò. Afè kamyonèt, bis, bagay sa yo, se te 2010, 2011, 2012, men. Epòk Barikad, Rockfam, epòk men menm m te gentan jwi nan sa tou, e Blaze One, Diorzy, tout nèg sa yo, yeah, nou te gentan jwi nan epòk sa. Men tan chanje, men, se pa menm bagay, afè fè mizik pou fè grenn mizik pou fè hit, n ap ret la, n ap mouri pòv. Et la fè grenn mizik pou fè hit, pou fè hit, ou fè hit, ou al fè gig, ou al fè gig, ou pa wè gon kowona? Menm lè w gon mizik ou fè hit la, avèk ki lajan ou pral antre pou viv? Chanje bagay yo mesye, fè lòt estrateji pou youn pa egri lòt, pou tout moun manje, epi pou tout moun ap fonksyone, epi tout moun ap avanse ansanm. Nou pa ka chen manje chen men, tout entèl, ah, m pa dakò entèl fè si, se men menm ki pou devan, fòk misye pa la, fòk se men menm ki pou nan plas la, non. Bondye bay chak moun yon plas. Li plase w la, li plase entèl la, li plase entèl la, e ou pap ka retire entèl la. Toutan li menm li pa deside, ok, kounye a se lè pou yon lòt pitit li fè yon bagay. Toutan li pa deside sa, ou pap ka fè anyen. Ou pral egri, gwo kè ap touye w kote w ye a, ou pap janm evolye, w ap ret la, ou pap fè anyen. Chanje l mesye, chanje mantalite a. Gen plas pou tout moun. Gen plas pou tout moun. Fò pa chache, fò pa chache e Wendy nan, ann di, nan PIC. Pa chache PIC nan Blaze One. Pa chache Blaze One nan Fantom. Pa chache Fantom nan Big Jim. Pa chache gen, paske nou chak gon pwen fò. Konprann? Si te gen menm menm sèlman nan rap la, li t ap raz a mò. Paske li t ap raz pou lòt moun ki ap chache lòt bagay, ki renmen, ou konprann, se Blaze One nan pou yo tande a, se Diorzy a pou yo tande a, se PIC a pou yo tande a. Gon sèl gwoup de moun, sèl chinwa m yo t ap satisfè. Ou konprann, apre sa lòt nèg yo t ap bagay. Men ou menm ki fanatik e sa w renmen tande a, pa vin chache l nan mwen. Paske e pa li m ap ba ou, m ap toujou ba w Wendy, e Wendy m rele. Ou konprann? Ou renmen PIC, tande PIC, ou renmen Blaze One, tande Blaze One. Ou renmen, si w gon bagay nan mwen ou renmen, vin chache l. Ou konprann? Ou pa gen anyen w renmen nan mwen, ou pa tande m, w al tande atis ou a, ou sipòte atis ou a. Men se pa vin joure m nan k ap itil, li p ap itil ou anyen. Li pa pral fè atis ou a vin pran devan m. E nou ka di, gen yon bagay tou, lè n ap di, lè chinwa yo lage nan dèyè nou, lè fomi yo kòmanse mòde nou nan tout po tèt nou, yo pa anmède moun, yo pa anmède pèsonn. E sa fè m pa janm di anyen, depi y ap mòde nou, m kite yo mòde nou. M kite yo mòde tout moun, depi w anmède m, yo mòde w, yo mòde w. Paske yo pa anmède pèsonn. Men il suffit que ou eseye atake, kounye a la, la ou pral jwenn bagay. Ou pa jwenn bagay, tout nan glaje w, tout anba pla pye w, tout nan po tèt ou, anndan tou zòrèy ou, y ap mòde w. E lè n ap mòde w la, pa vin di m wi, pa la, non! Fò yo mòde w. Egoyis. Ou twò egoyis, monchè. Fò w pran kout dan. Men il suffit ke ou te konnen, ann pran yon lòt egzanp. Nou pa konstate li toujou pi fasil pou nèg la pran telefòn li pou l fè yon tweet, pou l kritike. Mal la, mal la, li toujou pi fasil pou li, li pi alèz pou l fè l, ke pou l monte pou l di w felisitasyon. Nou pa remake sa? Ke pou l monte pou l di w felisitasyon man, bagay, ou konprann? Nou pa remake sa? Bon, ann di, m konn ap swiv, m konn ap swiv konfrè m yo. M pa pral pale de HMI ni de konpa, bagay sa yo, paske m plis gade, m plis gade. Menm lè nou pa tande m, m gade, m gade. Gen de live m konn bay, lè yo tag mwen ladan yo, m monte. Ki, ann pran egzanp, oubyen m al gade sou YouTube. Konfrè m yo, nèg yo goumen pou rap kreyòl. Se sèl diskou yo, se nou goumen pou rap kreyòl, nou batay pou li, nou si, nou sa, nou. Yeah! E m konnen nou goumen pou li vrèman. M konnen nou pran tribilasyon. M konnen gen nèg ki dòmi deyò, gen nèg ki pran nan maji, gen nèg ki pran yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt imilyasyon pou rap kreyòl. Gen nèg ki goumen pou rap kreyòl vrèman. E m konnen. E m konnen se vre, diskou yo a se vre. Men si w goumen konsa pou yon mouvman, ou goumen anpil pou li vrèman. E kounye a la ou vin wè yon moun nan mouvman sa ap fè gwo bagay, ap fè eksplwa, ap fè, ap fè. E pa kontan pou ta kontan. Fò ta bat bravo, se mouvman pa w li ye. Se pa lè yon eksplwa fèt mesye, se men, pa gade se Wendy oubyen pa gade se yon lòt moun ki fè l, men menm lè yon nèg fè l, men menm pa gade se entèl ki fè l. Se rap kreyòl. Se rap kreyòl. Apre se yon sèl bagay, men menm kòm se yon nèg menm, konpetisyon an menm sa m renmen. M di ok, misye fè sa, m menm m pral parèt, m moutre w ou pa t fè anyen. E konsa m fè konpetisyon pa m nan, men m kontan pou ou. M kontan pou ou. Si mouvman se mouvman nou li ye, nou goumen pou li anpil. E.